Wè li? Li pa fè anyen. Espre l fè, espre l fè. Tankou ou menm, e nan telefòn sa nèt ou fè vi w? Depi w leve w just poze w nan telefòn w ap tèks, pandansetan m bay telefòn nan menm m ap tèks. Tout la sent jounen pou m ap travay. Bon kounye a yo revoke m. Men m vin nan kay la la m grangou tankou yon chen, m antre anndan m pa jwenn anyen. Epi ou menm ou kè kale. E ou menm granmoun sa, kòman m ap pale, ou fè kòmsi w pa tande a. Ou p ap degaje w pa al ban m bagay manje anndan? Bon baby, ou konnen m pa nan travay. Kote m ap jwenn bagay pou m fè manje pou mwen? Tande, m pa konn anyen de sa w ap di a la, ou pa nan travay. Sa k di w pa chache travay pou fè? Epi, gen lajan deyò. Degaje w al chache manje bon m manje. Men ou menm m te gen pasyans pou m te konn tann ou. Ou pa gen pasyans ou menm. Bon m poze w kesyon. Ou annik ansent, paran w annik tou mete w nan koub. Ou panse bagay yo t ap bèl pou ou? Enben kounye a m revoke. Degaje w pou pou ou. Ebyen, sa k gen, sa k, lè gen manje, tout moun manje, pa gen, tout moun ret san manje. Tande, m pa bezwen konnen nan sa w ap di a la. Ou wè la, m kite kay la pou w la. M ap tounen la, talè konsa. Lè m tounen, m sipoze jwenn tab la ranpli. Oke? Bon Bondye, nèg la konnen m pa nan travay, fò m degaje m pou m jwenn yon bagay pou m ba li. Si m pa jwenn de zòt anndan men m p ap jwenn anyen. An m pran lari a m wè sa m jwenn. Ou fout gad on fanm, cheri m ba lòt. Bèl timoun, depi lòt bò a m wè w sòti, m pa di mwen ou ti jan tris. Sa w genyen? M pa gen anyen non. Mwen te si ke m pa konnen, m pa konnen si m te ka ede w menm. Ou konnen pwoblèm lavi. Jis ou pa esplike m kisa w genyen menm. Ou ta renmen konn sa m genyen? Wi, m ta renmen konn kisa w genyen. Ebyen ok, m ap esplike w, men m panse w ka ede m kanmenm. Bon, m panse sa, m pa konn kisa w pral esplike m. Ou konnen m gen yon mari, m p ap travay, m p ap regle anyen, li bezwen manje. Depi l sòti l pa lwen, li bezwen manje. Kounye a m te sòti m pran lari a pou m wè sa m te ka jwenn. Bon ok, n ap vire. Ebyen ok. Ann ale. Pou Jezi, nèg la p ap vin bat mwen la ankò. Oh, an ou la toujou? Bat m ta antre anndan, m pa jwenn aktivite m manje. M antre pou mwen. Antre pou mwen. Jwenn ti manje gou isi. Ou menm e rèv yo fè nan tèt ou. A pou m pa la vwala m jwenn aktivite. E manje a gou menm, konn fè manje menm. Tèlman w te kite kòb. Epi, an pasan, kote w jwenn kòb pou fè manje sa a menn? Ou kwit vyann, di, yo, kibò w jwenn kòb? E pa manje w te bezwen? Ou antre w jwenn manje, vant ou plen. Kòman sa, baby? Men, ok, se vre m te di w ke m grangou, m bezwen manje, men ou pa t m pa t kite kòb. An w konnen w pa t kite, jan w te vin devore m lan w pa t kite kòb? Ou te kite, non ou te kite kòb. Talè, ki kote w jwenn kòb sa? Pale avè m. Ou bezwen konn kote m jwenn kòb? M ta renmen konnen, se sa m chèche. Ou ta renmen konnen, esplike w. Wi. Di m non, ki kote w jwenn kòb sa? Sa pou m di w la? Ki kote w jwenn li, Annie? Esplike w. Oh yeah. Ok. Sa p ap deranje w tou non? E manje w te bezwen. Li pa pral deranje m, jis di m. Ok. Pandan m te sòti deyò a, m t al wè sa vin fè kite pou li. M wè Isboy. Li wè m, li wè m byen tris, l ap pale avè m. M esplike l pwoblèm mwen epi tou. Nou degaje nou. Kòman sa? M pa konprann nou degaje nou. Sa w pa konprann la? Nou degaje nou pou m ka vin fè manje ba ou. Men nan ki sans nou degaje nou an? M bay nan bagay ou a.